Hello, hello, bonjou tout, kòman tout moun ye? Mwen espere ke nou anfòm pou maten an. Zanmi, eskize m, gon grip ki vrèman ap kraze m, ok? Mwen pot sa pou nou maten an, pou tout moun al fè kòb jodi a. Nou gen 46, jwe 46 la pou kòb. Nou gen 23, nou gen 03, nou gen 79 97, boul sa kenbe l fò. Nou gen 59 95, kenbe boul sa fò pou nou. Nou gen 57 75, nou gen 12 21, nou gen 18 81. Men li. Si w bezwen fè kòb nan 18 81, se la pou fè kòb ou, ok? M espere ke tout moun pral fè kòb pou jodi a. E nou konn bwèt la pase, paske nou wè boul mwen te di w met kòb la nan 37. Yè mwen te di tout moun met kòb nan 37. Paske fò nou ta jwe, paske nou wè yè swa m te tounen avè l nan loto pou nou ankò. Bon, sa se yon boul ki te vrèman fò. Mwen te mande pou tout moun al fè kòb, ok? Mwen di n sa yè. M ap redi nou sa ankò. Tout moun bezwen fè kòb, 18 sa, 18 81 sa, kenbe l fò. Wè sa ap gen boul pè? Nou gen 11 99, de boul pè sa yo. Ta dwe sipoze soti depi a 10 è, ok? M ap gade videyo a, konbyen moun ki pase sou videyo a, sou YouTube la. Pa gen pèsonn ki bay like. Ah, n ap jere yon jan yon ipokrit, pa vre? M p ap di nou anyen. M pa gen pwoblèm non, n ap jere yon jan ipokrit. Men 46 sa. Kenbe 46 sa fò pou mwen. Kèt. M gon boul m pa pote l ki se 19, paske m pa vle chaje nou ansanm avèk plis boul. Rezon k fè m pa pote 19, m pa vle chaje nou ansanm avèk twòp boul. Nimewo VIP a se 829 385 06 52. Mwen menm ki sa lòm pa di. Wè jodi a, si m pa bay yon maryaj anndan VIP a, ayayayayay. Pral gen malè. Nou konn tande, lè m di m ap bay maryaj nan VIP a, m ba l maryaj. Oubyen, mwen ba l yon premye lo nan chak bò. Wè jodi a, pral gen kòb, pral gen peye pote jodi a. Pral gen peye pote. Jodi a, tout moun pral fè kòb. Mwen menm ki di sa, lòm pa di. Tout moun pral fè kòb an granmoun. Met granmoun sou nou pou nou fè kòb. Ey, 18 sa. E, kote nou pral jwenn non Papa, Pitit la ak Sentespri a. Avè lòt yo, avè sa n pa wè yo. Jodi a nou pral kraze bank an granmoun. N ap antre sou mèt bank yo. Ok? Para la gente que me sigue, lo que no entiende creol, el 05, porque no la apueste por ahí. El 05, rompe el 05 en la anguila. Y el par de 6, rómpela en la anguila. El 46 en la anguila. Esos números, rómpelo en la anguila. Pártelo. Pártelo en dos en la anguila. Ok? Tout moun al fè kòb, n ap wè pli ta.